Hola amigos, bonjou e bonswa ak tout moun. Moun ki fèk vini nan chanèl la, n ap di w, n ap swete w bienvenido. An nou klarifye fue, fue, moun gen pwoblèm avèk li. Fue, li vle di, li vle di, bon mwen, li vle di de bagay an espanyòl. E gen kote li vle di se te oubyen te ye, gen kote li vle di ale. An nou pran, an nou defini fue. Fue, kisa fue ye? Fue se yon vèb ser ak ir nan pretérito indefinido, tan pase ki fini nèt. M te ba nou tan pase ki fini nèt. Pase senp, wi, se yon tan ki fini nan tan pase. Ok? Sa vle di menm fòm nan, men yo gen menm fòm, men de vèb ki diferan. An nou pran fue kòm vèb ser. Fue kòm vèb ser, e fue kòm vèb ser, ok, pou pale de sa yon bagay, yon moun te ye, pou idantite, orijin, evènman, karakteristik pèmanan nan tan pase ki fini, nan tan pase ki fini, ok? E si n ap bay egzanp, egzanp, pa egzanp, si n di, él fue profesor, él fue profesor. Li te pwofesè. Ok? Li pa pwofesè ankò. Li te pwofesè. Ok? La fiesta fue increíble. La fiesta fue increíble. Fèt la te ekstraòdinè. Ok? Eso fue un error. Eso fue un error. Ki vle di, sa te yon erè. La reunión fue ayer. La reunión fue ayer. Ki vle di, reyinyon an te yè. Oubyen, m ka di, reyinyon an se te yè. Ok? Mi infancia fue difícil. Mi infancia fue difícil. Ki vle di, timounaj mwen te difisil. Ok, lè m te timoun, sa te difisil, ok? E prensip la se ser plis fue ki egal sa yon bagay te ye, oubyen ki vle di se te, ok? An nou pran fue kòm vèb ir. Fue kòm vèb ir, se pou pale de ale yon kote nan tan pase. Aksyon an fini nan tan pase. Ou konprann? Donk, ann bay egzanp, a la escuela. Mwen te ale lekòl. Ella fue al médico. Ella fue al médico. Ki vle di, li te ale kay doktè. Fuimos al cine. Fuimos al cine. Ok? Juan fue a Haití el año pasado. Ok? Trè fasil. Prensip lan ki se ir plis fue ki egal a ale. Ou konprann? E, ok, mèt la, sa ki ban m pwoblèm, mèt la, sa ki ban m pwoblèm, se diferansye yo. Ki lè l vle di ale, ki lè l vle di ser. Fasil. Ok. An nou gade, pou konnen lè l vle di ale, ann gade kontèks fraz lan. Si gen yon kote, yon direksyon, li se vèb ir. Si gen yon kote, yon direksyon, li se vèb ir. Egzanp, w ap souvan wè patikil sa yo. Ok, patikil sa yo apre fue. Lè sa, w ap konnen li vle di ale. Fue a. Ok, fue al. Fue en. Wè li? La a, depi w wè fue a, ou wè a apre fue, ou wè al apre fue, ou wè en apre fue, e ou mèt tou mete nan tèt ou li vle di ale. Men sèl diferans pou fè antre ale oubyen e se te oubyen te ye. Trè fasil, ok? Trè fasil. Si se yon deskripsyon, Si se yon deskripsyon, sa li te ye, sa yon bagay te ye, ou gentan konnen se vèb ser ki an priyorite. Èske w konprann? Ou konprann wi? Alò se sèl fason ou kapab diferansye yo. Byen fasil. Kounye a, nou pral ba w fraz pou nou fè pratik. Fue kòm ser. Li vle di te ye oubyen li vle di se te. N ap ba w 30 fraz avè l. Pa egzanp, si m di, él fue mi mejor amigo. Él fue mi mejor amigo. Li te pi bon zanmi m. Oke? Li te pi bon zanmi m. La, mwen ap eseye di sa zanmi m nan te ye pou mwen. Oke? Li te pi bon zanmi m. La, se vèb ser. Ou konprann? La clase fue interesante. La clase fue interesante. Oke? Klas la te enteresan. Eso fue un problema. Eso fue un problema. Ki vle di, sa te yon pwoblèm. Sa te yon pwoblèm. La película fue muy larga. La película fue muy larga. Ki vle di fim nan te long anpil. Mi infancia fue feliz. Timounaj mwen te kontan oubyen te ere. El examen fue fácil. El examen fue fácil. Egzamen an te fasil. La m ap eksplike kòman egzamen an te ye. La reunión fue corta. La reunión fue corta. Reyinyon an te kout. Reyinyon an te kout. El viaje fue caro. El viaje fue caro. Vwayaj la te chè. El partido fue emocionante. El partido fue emocionante. Match la te enteresan anpil. Mi primer trabajo fue difícil. Mi primer trabajo fue difícil. Premye travay mwen te difisil. La comida fue deliciosa. La comida fue deliciosa. Manje a te bon anpil. Manje a te bon anpil. La decisión fue correcta. La decisión fue correcta. Desizyon an te bon. Oubyen desizyon an te kòrèk. Ese día fue especial. Ese día fue especial. Jou sa a te espesyal. La fiesta fue increíble. La fiesta fue increíble. Fèt la te enkwayab. Su respuesta fue clara. Su respuesta fue clara. Repons li te klè. El error fue grave. El error fue grave, grave. Erè a te grav. La experiencia fue única. La experiencia fue única. Eksperyans lan te inik. El resultado fue positivo. Rezilta a te pozitif. La explicación fue confusa. La explicación fue confusa. Eksplikasyon an te konfizyon. Mi reacción fue rápida. Mi reacción fue rápida. Reyaksyon mwen te rapid. El clima fue terrible. El clima fue terrible. Tan an te terib. La noticia fue sorprendente. La noticia fue sorprendente. Nouvèl la te sipriz. El concierto fue espectacular. El concierto fue espectacular. Konsè a te ekstraòdinè. El día fue productivo. El día fue productivo. Jounen an te pwodiktif. La espera fue larga. La espera fue larga. Atant lan te long. El problema fue serio. El problema fue serio. Pwoblèm nan te serye. Su actitud fue negativa. Su actitud fue negativa. Atitid li te negatif. El momento fue perfecto. El momento fue perfecto. Moman an te pafè. La situación fue complicada. La situación fue complicada. Sitiyasyon an te konplike. La respuesta fue sincera. Repons lan te sensè. Kounye a, nou pral ba ou fue kòm ir, ki vle di te ale. Te di w kòman pou idantifye lè l vle di ale. Lè w wè prepozisyon a, a, al, en, apre fue. Yo fue a la escuela. Wè, yo fue a la escuela. Mwen te ale lekòl. Ella fue al trabajo temprano. Ella fue al trabajo temprano. Li te ale travay bonè. Juan fue al hospital. Juan fue al hospital. Juan, Jan te ale lopital. Nosotros fuimos al cine. Nosotros fuimos al cine. Nou te ale sinema. Ellos fueron a la playa. Ellos fueron a la playa. Yo te ale nan plaj. María fue a casa de su madre. María fue a casa de su madre. Maria te ale lakay manman li. Pedro fue al banco. Pedro fue al banco. Pedro te ale labank. Yo fui al mercado. Yo fui al mercado. Mwen te ale nan mache. Ella fue a la iglesia. Ella fue a la iglesia. Li te ale legliz. Fuimos a un restaurante. Fuimos a un restaurante. Ki vle di, nou te ale nan yon restoran. Carlos fue al médico. Carlos fue al médico. Carlos te ale kay doktè. Ellas fueron a la fiesta. Ellas fueron a la fiesta. Yo te ale nan fèt la. Yo fui a Ayiti el año pasado. Yo fui a Ayiti el año pasado. Mwen te ale Ayiti ane pase. Él fue a buscar trabajo. Él fue a buscar trabajo. Li te ale chèche travay. Fuimos a estudiar juntos. Fuimos a estudiar. Nou te ale etidye ansanm. Nou te ale etidye ansanm. Ana fue al supermercado. Ana fue al supermercado. Ana te ale nan sipèmache. Yo fui a comprar pan. Yo fui a comprar pan. Mwen te ale achte pen. Mi hermano fue a la universidad. Mi hermano fue a la universidad. Frè m te ale inivèsite. Fuimos al parque ayer. Fuimos al parque ayer. Nou te ale pak yè, oubyen sou plas la yè. Ella fue a ver su amigo. Ella fue a ver a su amigo. Li te ale wè zanmi li. Ellos fueron al estadio. Ellos fueron al estadio. Yo te ale nan stad, oubyen estad. Yo fui a hablar con él. Yo fui a hablar con él. Mwen te ale pale avè l. Fue a su habitación. Fue a su habitación. Li te ale nan chanm li. Fuimos a descansar. Fuimos a descansar. Nou te ale repoze. El niño fue a la cocina. El niño fue a la cocina. Timoun lan te ale nan kwizin. Yo fui a preguntar algo. Yo fui a preguntar algo. Mwen te ale poze yon kesyon. Ella fue a trabajar tarde. Ella fue a trabajar tarde. Li te ale travay an reta. Fuimos a ayudarla. Fuimos a ayudarla. Nou te ale ede l. Pedro fue al baño. Pedro fue al baño. Pedro te ale twalèt. Yo fui a buscarte. Yo fui a buscarte. Mwen te ale chèche w. Oubyen mwen t al chèche w. Ella fue al centro. Ella fue al centro. Li te ale nan sant vil la. Li te ale nan sant vil la. Fuimos a caminar. Fuimos a caminar. Nou te ale mache. Él fue a estudiar español. Él fue a estudiar español. Li te ale etidye panyòl. Yo fui a dormir temprano. Yo fui a dormir temprano. Mwen te ale dòmi bonè, oubyen mwen t al dòmi bonè. Trè fasil. M pa wè ki fraz ankò m pa bay avèk fui la. Se trè fasil. Ebyen, se diferans sa ou kapab fè ant fui, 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 vèse fui, ki vle di sè l te ye oubyen ale. Donk, nou kanpe la. Si w te satisfè ak videyo a, kite yon like, di sa w panse nan espas kòmantè a. Èske w te janm konprann de patikil sa yo? Lè l vle di ale, lè l vle di te ye. Si w fini pa jwenn diferans lan, kite sa nan espas kòmantè a, sa ap fè nou plezi. Ebyen, si w te kontan sa k fèt la, kite yon like, abòne si w potko fè sa. Ebyen, n ale, n ap tounen ankò pou yon lòt pi bèl videyo.